falagalè la. Gen yon Ayisyen ki deside imilye prezidan Brezil la ki se Jair Bolsonaro. Chak maten kòm dabitid, tout prezidan Brezil yo, e sa m konnen yo, yo toujou leve bonè lè y ap pase pou y al reponn, kèlkeswa kote prezidan ta prale a, menm si l ta pral vwayaje, li toujou pase sou lakou an pou reponn kesyon jounalis. Chak jou sa fèt. De lendi a vandredi, prezidan Brezil la, e li toujou pase pou l reponn kesyon jounalis. Men, te gen yon Ayisyen ki te kanpe, li di prezidan an, èske m ka poze w yon kesyon? Prezidan an asepte reponn kesyon Ayisyen brezilyen an. Pou byen di nou, misye se yon Ayisyen men li natiralize brezilyen, misye te jwenn natiralizasyon brezilyèn nan. E jodi a nou vin fè yon ti pale rapid sou sa. Anpil moun ap kritike oubyen anpil moun ap pale kont, ap pale pou, e ti jenòm sa, ayisyen sa ki yon ti jan blaze prezidan an. Misye poze prezidan yon kesyon sou, li di prezidan ou pa prezidan ankò, se ou menm tou k ap di moun yo pou y al nan manifestasyon pandan gouvènman an ap di evite aglomerasyon pou twòp moun pa gonfle yon sèl kote pou maladi a pa pwopaje. Prezidan Jair Bolsonaro ki se prezidan Brezil lan, dènyèman yo, semèn pase, li te Etazini avèk Donald Trump epi kèk depite ak senatè nan pati l lan ki se PSL. Byen antandi, se ansyen pati l la, kòm prezidan Brezil la kounye a li pa gen pati politik, li se yon moun ki lage de bwa pandye, li pa gen pati, donk se kounye a l ap eseye kreye pati pa l lan. Donk, prezidan asepte reponn kesyon ayisyen sa a. Ayisyen sa a li t ap montre fristrasyon l pa rapò avèk sa k ap pase anndan peyi a. Jeneralman, prezidan sa a, lè yo poze l yon kesyon ke kesyon an pa al nan gou l, kèlkeswa jounalis ou te ye an, l ap joure w oubyen l ap dirèk avèk ou. L ap di w pa kanpe devan l nan, oubyen al poze manman w kesyon oubyen al poze papa w kesyon an. Donk se pa sa nou vin rezoud jodi an. Ayisyen sa a, li poze prezidan kesyon, èske l te gen dwa pou l di prezidan li pa prezidan ankò? Paske Ayisyen an di tou, prezidan an, anpil moun chak jou ap di l ke li tonbe, gouvènman l lan pa bon, li dwe ale oubyen li dwe renmèt demisyon l. Gen anpil moun k ap poze kesyon deja sou rezo sosyo yo, èske Ayisyen sa gen dwa pou l fouye bouch li nan politik peyi k ap fèt ki pa peyi pa l? An pasan, Ayisyen sa li natiralize brezilyen deja, donk li gen doub nasyonalite. Se pou yon ka ki fasil pou kapab rezoud. Nan eleksyon oubyen nan kanpay prezidan an, kòm se prezidan Lula ki te bay avi pou tout Ayisyen sa yo antre nan peyi a konsa, li menm se pa yon bagay li te dakò. Se yon prezidan ki ekstrèman danjre paske dèfwa l konn fè kèk de bagay ou kapab di prezidan li pa twò fonksyone nan tèt li. Donk, èske Ayisyen sa gen dwa pou l te di prezidan li pa prezidan ankò, tout moun ap di li dwe tonbe, li dwe remèt demisyon l pa rapò a jan l ap fonksyone? Lojikman, premye bagay pou n sipoze fè nan tout mond lan, anpil kote, Etazini, Lafrans, Kanada, tout bagay, majorite bagay fèmen, paske y ap evite twòp moun gonfle pou maladi a pa kapab pa transmèt, pou l kapab sispann. E si sa fèt vre, se konsa sèlman tout moun ap kapab prevni maladi an. Prezidan Brezil lan, l al nan manifestasyon, l ap bay tout fanatik li yo akolad, l ap fè tout sa e ki gouvènman oubyen e ap fè, oubyen moun sante yo di pa fè, se li menm prezidan ap fè, se mache bay moun akolad, mache pale ak moun tout kote l pase. Ayisyen sa deside e montre fristrasyon l pou l di prezidan ou pa prezidan ankò, remèt demisyon w e misye fè prezidan wont. Paske jeneralman prezidan sa pa konn gen dlo nan bouch li pou l pale avèk jounalis k ap poze l kesyon. E lè misye te poze prezidan kesyon an, prezidan pa t ka reponn sur le champ, li t ap reflechi oubyen li te pantan avèk kesyon an prezidan te poze misye, ki nasyonalite w? Misye di l se ayisyen, brezilyen, donk prezidan di misye m pa konprann kesyon lan. Donk paske on ti jan, jan l pale, men prezidan nan tèt pa m, li te byen tande sa misye te di an, li te fè kòmsi l pa tande pou l te kapab pase sou kote, paske ayisyen sa a deside imilye prezidan Bolsonaro ki se prezidan Brezil lan. Donk, E anpil moun di konsa ke, e gade Politik Ayiti ap fèt, anpil pwoblèm Ayisyen sa li pa foure bouch li nan afè peyi l, se nan afè peyi Brezil ki pa peyi l totalman 100 pou 100 li vin foure bouch li. Gen anpil moun ki pè, ki deja natiralize brezilyen, ki di, èske prezidan sa pa pral, èske prezidan Brezil la pa pral pran des mesures drastiques kont nou menm Ayisyen k ap viv nan peyi an? Anpil moun tou di, èske prezidan an pral soti yon dekrè pou kanpe avèk moun, avèk Brezil k ap ranmase Ayisyen vin nan peyi a oubyen Brezil k ap pran Ayisyen k ap fè yo vin gen doub nasyonalite ki pou vin brezilyen tou. Antouka, sa nou pa konnen l, se lojik sa oubyen se refleksyon sa nou t ap fè pou nou te kapab montre w oubyen fè w konnen ke gen yon Ayisyen ki gen kran anpil Brezilyen pa genyen, paske nan tout peyi nan mond lan oubyen nan peyi ke mwen menm mwen ye kounye a Brezil, moun pa joure Leta. Ou gen dwa kont prezidan oubyen kont gouvènman, ou pran lari, ou fè yon mach pasifik, ou di konsa ou pa vle prezidan men ou eksplike poukisa w pa vle l. Men, li pa fèt tankou nou menm, kilti pa nou se sòti deyò, joure prezidan, antre nan manman l, antre nan marenn li, antre nan tout, oubyen nan madanm, nan pitit prezidan, joure l, jouskaske nou fè l fache. Isit Brezil, li totalman diferan. E m ap di nou, si prezidan Brezil lan te kontinye ap reponn Ayisyen sa a, donk altèkasyon sa a ta kontinye trè movèz pou prezidan ansanm avèk Ayisyen an. Donk, menm sekirite ta pral oblije mete bouch nan bagay la, te kòmanse vin yon dezastre, paske prezidan an ap reponn Ayisyen an, di l pa konprann sa l ap di, e Ayisyen an ap di prezidan ou byen konprann mwen, ou fè kòmsi w pa konprann mwen. E okenn kote dan lemond ou pa gen dwa joure yon moun menm si w pa dakò avèk li. E se pa sa ki nan kilti nou. Lè nou pa dakò avèk yon depite, yon prezidan, yon senatè, yon moun k ap grandi nan yon fil ide ki pa grandi nan fil ide pa nou an, donk nou fache, nou joure, nou di sa nou pa ta dwe di. Donk sa li pa bon, lè nou gen yon pwoblèm avèk yon moun nou sipoze rezoud li an palan pou n di men kisa k fè nou mal e men poukisa sa fè nou mal. Fò w kapab eksplike sa w ap defann nan. Mèsi anpil avèk ou menm ki tap gade video sa, patajel avèk zanmiw yo pou kapab konnen gen ti enfòmasyon sa sou ayisyen sa kran ke anpil brezilyen pa genyen poul te fè pase fristrasyonl. Mèsi bokou, fala galera.